Bòn ane, bòn ane, bòn ane. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Félix Agneau, Félix Agneau. Bon, BON. Kote fanmi YouTube mwen yo? Kote zanmi mwen yo? Vin abòne, kòmante, like, pataje. Paske 2020 sa, se yon lòt bagay tou nèf. Frè Mèvèy Levanjil de Gras. Pa enkyete w, nou pral pase nan yon lòt nivo, nan yon lòt level nan 2020 an. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Mon ami, vous ne comprenez pas ce que vous vivez? Ayez foi en Dieu qui change le mal en bien. Sa vle di kisa? Tout moman difisil ou t ap pase nan 2019 la, tout bagay ki te mete w an difikilte, ki te mete tristès nan ou menm, tout moman ou t ap pase nan 2019 la, ki fè tout jwa ou yo te disparèt la, ki fè w pa t menm ka fete fèt la. Kounye a, fè kè w kontan, Bondye pral chanje bagay yo, paske se sa l di nan Women 8 vèsè 28 a, Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Pa enkyete w, paske menm si w wè sa konsa, sa pral chanje, l p ap rete konsa mon ami, paske Bondye nou an pa janm mete gras sou kras. Pou w jwenn gras li, fò w kenbe pawòl li. Sa vle di ke si w tande moun yo ap di gade gras, gade gras, gade gras, lè w panse se gras, sa vle di sou kras la se grès ki anvayi w. Bondye nou an pa janm mete gras sou kras. Bim! Men sa k pral genyen an 2020 an, nou pral rejwi, nou pral fete, nou pral jwi de tout sòt de benediksyon avèk Bondye nou an. 2020, 2, 0, 2, 0, 20, 20, 20, 20, yon ti ledven ki leve tout pat la. Sa vle di yon ti gras pral anvayi w ak benediksyon. Avèk gras Bondye, anyen pa enposib. Dieu fait toutes choses bonnes en son temps. Ecclésiaste 3, vèsè 11 a. Oh yes, se pou Bondye beni w an 2019 la. Se pou l ba w yon sante wobis an 2020 an. Se pou l fè ke tout sa ou pa t reyalize an 2019 la, ou reyalize l o non de Jezi selon volonte l. Oh yes, mwen deklare sou lavi w, se pou 2020 sa pote tout sòt de benediksyon o non de Jezi. Mwen deklare an ma qualité de ton serviteur de Dieu mandaté et approuvé, ane 2020 sa, se pou sajès Bondye nan ou menm fè w jwi tout sòt de benediksyon lakay Bondye. Se pou lanmou Bondye jayi nan ou, se pou lanmou Bondye jayi nan ou, se pou lanmou Bondye fè ou posede tout sa ou pa t espere. O non du sang versé de Jésus-Christ. Se pou Bondye pwoteje w, kache w, gide w, kouvri w, ba w yon sante wobis. O non de Jezi de Nazarèt. 2020 an, se pou nou jwi anpil benediksyon kay Bondye. Tout ti madjigridji ki t ap fèt nan 2019 lan, ki te mete nou an reta. O non du sang versé de Jésus Christ, mwen deklare nan 2020 sa, chak jou ki vini, se pou gen yon nouvèl vi. Chak jou k ap rantre nan 2020 an, chak segond, minit, è, semèn, mwa, pou tout ane an, se pou w viv yon bagay ki diferan de 2019 la. Ke Bondye m nan beni w, ke Bondye m nan gade w, ke Bondye m nan kouvri w, ke Bondye m nan pase avè w sou tout fòs ki pa fòs li ki vin fè fòs avè w an 2020 an. Ke Bondye m nan beni w. Bòn ane, bòn ane, pataje, pataje, kòman, like, o non di san vèse de Jezikri fò w beni nan 2020 an. Oh yes.